sa, ou konn lage la, kòb la poko vèse. Bon, nou poko gen kòb nan men nou. Sa pa gen nan men nou. Sa bòs la vle di, poko ka vèse nou. Ou ganye talè, ou ganye talè, ou ganye talè. Ou sonje pou tèt ou menm, ou sonje pou tèt ou menm, preste manke tiye m lòt bò a, te pran zam nan men m. E zam sa pap, tout on zam nan pa pale, si ou pap lage la non. Fò m toujou jwenn zam nan la, e papa. Oh oh. Konnen e jwe, e jwe, e jwe y ap jwe avè w la. Sa pral ateri talè wi. E mouche jwe pou yo wè jwe non ti manzè. E manzè sa? E ou menm k ap trayi m nan men. Yo. Kèt men. Se ou menm k ap trayi m nan baz la. Men se sa n ap fè avè l. Met jo atè, met jo atè. Pa gade bòs, pa gade bòs nan je, pa gade bòs nan je. Oh oh. Yo, yo, e yon fwa ye, yo di w pa gade bòs nan je, w ap fè kaka, sa k pase w? Kilè n ap lage? Lage? Lage ki kote? Ki kote? Ba yon nimewo pou yo rele kaka ou la byen rapid. Ban m nimewo telefòn ou pou m rele w isi a. Sa sa k pase? Ba l nimewo, ba l nimewo, ou pa tande? Mete nimewo a. Yo, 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 pa Yo, piti sa w fè avè l, li pa vle ban m nimewo telefòn nan. Bay nimewo. Ba nimewo distraksyon. Yo, ou pa tande? Ba l nimewo. Yon fwa l ye. Pa twò fè vyolans sou li mesye, kite l met nimewo a. Ou pa banm fo nimewo la? Non pa la moun lakay ou ap pale toujou oh oh. A moun lakay ou ap rele rapid rapid. Oh shit. Sa kap rele m la? Alo? Epi w pa pale, ou pa gen don pale epi wap fout sak pase w? Di yo 100 000 dola. 300 000 dola. Nadia. Wi, wi, ou mèt pale, m ap tann ou. Nèg k ap pale ansanm avè w la yo kidnape m. Oh shit! Nèg yo pran w? Pale rapid tou non. E 100 000 dola yo mande m pou yo lage m. E 300 000 dola, ke 100 000 dola? 300 000 dola. Ok, ok, ok. Tann, tann, tann. Relax, mwen relax. Bon nan yo la. Yo pa baw kou non pa vre? Yo manzè pa ka pale, yo banm pale. Yo pa te ba piti a telefòn nan. Alo sak gen menm? Wi nou pran manzè 300 000 dola. Yo, yo, m respè, yo, m respè w anpil wi papa, wè. Yo poze. Se pa sa nap tiye manzè la. Epi tou pa avèti lapolis, pa avèti okenn moun. Anben ok, m pa nan pèdi tan. Nou pa gen kote pou n kenbe moun tou non. Lè kòb la prè ya rele lòk. Ya. Nou la, nou poze. Depi avè m pa janm wè nou ankò depi lè tout kay yo pran. N ap brase nou menm. Pandan nou gen kòb pou nou bay yo pran bay sa yo. Nou p ap brase pa gen. Kisa n ap fè menm? E poutèt sa nou reyini la jodi a pou nou konn kisa n ap fè ou konnen Nadia nan men mesye yo epi pa gen kòb pou peye bòkò a genlè nou pral pran zòm pou nou kapab vann bòkò a Nadia. Ebyen ok, sa n ap fè? N ap mete ant nou 3 pou n al kot ougan an pou n ka di l sa n ap fè avèk Nadia? Pou nou ka di l sa n ap fè a Nadia. Si n ap touye Nadia pou nou touye l nou touye l. Oh n ap vann li l pou n kapab bay ti mesye yo kòb yo mande nou an, nou pa konnen paske nou pa gen lajan. Nou gen pwoblèm nou pa gen kòb, tout bras nou fè pa gen anyen, pa gen kòb, nou gen pwoblèm nou bezwen kòb, fò nou vann Nadia kanmenm pou nou ka jwenn kòb la pou nou peye nèg baz yo, pou nou peye bandi yo, pou nou fè tout sa n ap fè. Si nou pa peye kot Nadia nou prale, kote ougan nou prale pou nou konn sa n ap fè avèk li. Ann tou fè l. Ann tou fè desann n ale. Pa gade l nan je, pa gade l nan je. E bon mesye men nou deja konnen lari fè mwen pa ka ret la. Manzè deja la nan men nou, antann nou nan bòs la deja bay 24 èdtan, pa vre? 24 èdtan. Mwen deja konn konbyen kòb li ye. Negosye avèk moun yo epi si kòb la pa pale se epi banm pri. 300 000 dola li ye klè. 300 000 dola, nou p ap retire yon goud sou ou. Dayè, ou konn fò kòb zam nan antre, mesye. Wi, fò kòb zam nan antre. Vye bout manchèt sa pou retire m nan men w. Wi, lage pye, mesye. Nou pa gen anyen nan men nou pou nou jwe la non men, ou pa gen anyen nan pòch ou menm. Pa gen anyen non men. Debouye manzè tou menm. Depi lè l te vini an m te fè sa. Mare, mare men manzè, manzè ap bare men li lòk. Yo, men lage pye mouche, pa yo tande, depi pa gen anyen fèt epi rele m. Yeah. Yo, ou konn nan baz sa la pa gen anyen menm non. Tankou nou menm e voye voye nou sou wout mwen, chak map pase nou rele m. Kòman voye voye nou? Ranvwa nou ye? Wi, nou santi nou bon ranvwa. Men ou pèmèt ou anpil wi ti cheri. An? Ou menm? Pe bouch ou la. Kisa fè? Sak pase Nadia ap pase w tou tande. Sak pase Nadia? Ah si men. Sak pase Nadia ap pase w tou. Ah nan men nou, e fè m pa janm wè l lan? Wi, e nap ban mwen non se pou sa. Di ti pitit tankou ou ka fè ou ka fè nou la wi. Ou twò piti tande. M pa fè nou pyès sa. Ou twò piti. E pou sa k ap fè ou la. Wap pale avè m, lè wap pale avè nou desann. Ou pa ka fè m anyen. Desann ou sou. Kòman m desann nan? Desann ou. Kòman m desann nan? Nadia t ap bat kò l. Ou fè l rete trankil. E pa ou menm ki pa ta Non mwen m pa Nadia. E nou jis te bezwen fè yo konnen ke Nadia nan men nou. Si ou pa mache prese. Si ou pa mache prese. Desann mwen. Kòman m desann mwen? Nou plis sanble giyon pase m. Non, paske ou vrèman frekan. Wè nou pran zam ou lan, se ou k rete tande. Nou pran zam ou lan e ou k rete. Epi tou nou pa pale avè nou tande. Nou pa vle bat ou, nou pa vle pale avè nou tande. Giyon, giyon. Si w wè se ou jwenn Nadia, chèche kòb. Chèche kòb pa nou, n ap pran l. Wi. Epi tou se ou k rete. E pa lajan pa m n ap jwenn. Se ou k rete. Giyon. E ou k rete. Ranvwa, voye w voye w. M te negosye avèk Nadia pou l te rele paran li te di 300 mil dola y ap pote vini. Yo pale byen non, sak gen menm? 300 mil dola nou negosye. Konprann? Nan 300 mil dola nou negosye la. Pa di m boze. N ap tann, n ap tann, n ap tann. Pa di m boze ki jan kòb sa pa dwe pa lèse nan baz la de tann dat sa. Enben, se pa nou menm non, depi nou rele yo, fò yo. Misye te negosye ba yo 300 mil dola k ap pale. Tann medam yo vini menn, poutèt medam yo gen pou yo vin negosye nan baz la. Ou gen kèlke jou ap di. Yo, sak gen? Mete nou sou men nou wi. Sak pase w menm? Oh, bay konsa. Oh, bon gad sa nou gen sou. Wè, ou menm sak pase? Sa sak pase? Kite yo vini, yo te gentan ap negosye bagay kòb la. Tap negosye? Sa toujou cho. Medam yo vini just kòb la nou te negosye epi kòb la pa lese, sak gen. Eh, psst! Yo, ou konn sak pase baz mwen? Ou konnen se nou menm ki te negosye lajan, m pa konn anyen nan sa nap di nou an la. Ou konn sak pase? M pap rete, m prale. Yo, patnè m pap baw manti, e lajan map tann wi papa. Bon, men kite nou negosye deja, nap negosye. Medam sak pase? Chita pou n tande medam yo non. M te tou sou chita. E aprè nou te rankontre bay Carlos, nou te di e Nadia nan men. Ok? Paske nou te tounen, nou te di nou wè Nadia bay sa, yo te di nou pa ka wè li. Fò nou bay yon vye kòb, nou ba w vye kòb. Nou pa gen tout kòb la, kote l ye la. Lè nou fin wè Nadia kote l ye a, n ap vini. Kòb la nan men w tou bay la. Yo konte kòb la men. Kòb la pa kont. Kòb la nan men nou. Kòb la gentan pa lese nan baz sèlman nou di apre apre prèv. Mwen pa nan ranson e zam ki nan men mwen menm. Ok. Ok. m al la menm? E pa valiz mwen an? Ou konnen poukisa m rele w la baz? Ou konnen nou gen lontan n ap travay a Magali, Magali poko janm ban nou yon goud. Nou menm riske vi nou, n al nan baz ansanm avè l, nou pote kò ba li. Baz la rive trayi nou, nou te ka mouri, bagay sa yo. Konbyen fwa se te vi nou n ap riske pou li? Ou konnen, m wè l gen yon patnè l avè l. Mwen vrèman renmen patnè a. Menm dam li te peye nou pou nou te fè misyon pou nou te tiye a, mwen te avèk goumen avè l pou misye menm. Mwen te bay de twa kalòt pou li. Lè sa mwen te di m renmen l. Men bagay konsa Magali poko konnen l. Ou konprann mwen? Men kòm konnen l dwe nou kòb, li pa janm ban nou l, l ap fè nou travay pou granmesi, n ap mache lakay bandi, fè yon pakèt radòt. Nou bezwen kòb. Kisa n ap fè kounya la menm? M pral wè si m pa pran nèg la nan men l. Ebyen n ap trèt li. Fò n fè l peye sa. N ap petèt nou pa k ap travay an ven avèk Magali, petèt Magali pa janm ban nou yon goud e nou bezwen lajan. Li pa janm ban nou yon goud. Ou konprann mwen? Ou konnen nou bezwen kòb, gade kay mwen menm, vye tab, vye bagay, vye bokit, vye lebèl, bagay sa m bezwen chanje yo, m bezwen kòb. E nou nan desanm, nou nan Nwèl, fò n ka chanje ak bagay lakay nou. Oh, wikenn rad frechè, fò nou jwenn bagay sa yo. Fò n jwenn frechè, fò n jwenn bagay pou n achte kòb, pou n achte rad pou timoun yo, sa n ap fè? Fò n panse. Epi tou, bagay konsa Magali pa gen pou l konnen non. Non. E mwen avè w ki konnen, byen n ap rete, n ap trèt manzè, petèt nou pa ka fè anyen. N ap al sou do pyè l pou n konnen kilè n ap touche. Wi. Daprè sa l di nou, epi sa pou n fè, n ap fè l. N ap gen pou nou tcheke nèg li di l renmen anpil la. M pa konn poukisa l ap goumen pou nèg sa, mwen pou sa l ap goumen pou nèg la nou menm fò n ka konn kisa l ye pou n ka jwenn nou menm pou kòb nou an, ou konprann? Ebyen ok. Gade nou pale sou sa. Anben ok. Gade valiz mwen mesye! Bon Lele vin la avèk valiz la l pa janm di m sa. M pap pran l m ap kite l la. M ap kite l la. Bon Lele ap pran pòz. Te m chache toujou pou mwen. Ey, sa k pase menm? Sa Nadja te di m nan? M poko ap pale. Pa gen plis bagay dèyè sa. Sa sa ye la? Ah! M pa pran l. M pa di anyen. Lè l vini. An sa Nadia te di m nan e laverite? Epa l gen zam lakay li tou. An e konsa Lele te ye la menm? Gade pitit, ou pa janm wè l depi lè n t al nan baz la depi semèn pase a? M pa janm wè l, m pa janm rankontre l. Ata kòb la li genyen pou l ban nou an, li poko janm ka ban nou l. L ap blo nou. Nou pa wè l ditou. Ebyen, eksprè l fè. Li pa rele m, li te konn rele m, li te konn ekri m, li pa rele m, li pa ekri m. Nou pa janm rankontre l ditou. M pa janm wè l, nou pa konnen kisa k ap pase. Men fò n mache pou nou konn kote l ye. Petèt fò n jwenn li pou l ka di sa n ap fè avè l, si l ap ba nou kòb oubyen si n ap fè sa nou gen pou n fè a. Fò n mache, fò n mache, fò n travay, fò n brase pou nou ka rankontre l, pou n konnen kisa n ap fè. Fò nou pa k ap travay pou granmesi. Men si n pa jwenn li, n pa ka pran desizyon, fò n jwenn li avan pou n ka konn sa n ap fè. Non, e pa sa nou vin fè isit. Bon, n pa brase travay nou vin travay. Si n ap fè yon travay, fò nou ka rantre kòb lakay nou. Fò n ka rantre kòb, wi. Petèt nou gen timoun, nou gen kay pou nou fè bagay. Ebyen oke, n ap chèche wè l pou n ka pale, pou n ka pran desizyon, pou n konn sa n ap fè. Ebyen oke, ou prale? Dakò, wi m prale. Ebyen ale, n ap pale. Ebyen oke. Oke, n ap pale pou n al rankontre l pou n konn ki plan l genyen, kisa l ap fè avè nou. Wi, e sa n ap fè. Ebyen oke. Ebyen oke cheri. M prale, wi. N ap wè pou n pale, pou n Ebyen oke cheri. chèche bagay pou n pale sou sa. N ap pale tande. Dakò. M pral fè ti travay la epi n a kontinye pale, m ap rele w tande. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen oke. Oh e konsa Lele ye la? Sa Nadia te dim nan e la verite? Menm jwenn valiz mwen yo te vòlò valiz la nan menm menm jwenn li la e si Lele pran li te pran valiz la pote pou mwen li ta dim sa li pa menm dim sa menm epi valiz la anndan lakay li aprè sa menm jwenn zam ankò dèyè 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 bagay li ankò oh ok m pap dil anyen map tann li lèl vini. Kiyès sa? Prince. Oh! Talè, m ap vin ouvri pou ou. Oh, bonswa Maya. Bonswa. Sa k ap fèt menm? Lè Prince te rale zam sou mwen, li te pran zam nan nan men m. Te kouri dèyè m pou wa. Ki bagay sa di? Ki bagay sa di lè w kouri sèl la? Kounya pou nou pa konn. Se pa pwoblèm ap di m nan papa m. Pran son dlo nan tèt. tèt li. E mari l, e mari l presye, mari l presye. Ou nan pa konn sa w la? Kouche, kouche tèt li, kouche tèt li. Oh Bondye, kisa n ap fè pase? Konbyen ou ka sou bò tele Bondye? Konbyen ou ka sou bò tele Bondye? Pa fè, pa fè. Bon gwo zo. Zo an ye pa bra. Sa k pase mwen bòs? Kisa gen la, gen la menm? Mesye sa k pase? Respekte yo. Sa k pase? Lòt nèg la yo poko pot pyès kòb la? Kòb la poko ka pale, se la yo menm ap tann la. Yo kenbe mwen, bòs la bezwen kòb tou, bòs la pede tchalè, bòs la sot rele m la pa bra, pa de bil pa ban mwen. M pa vin pale anpil, ou wè sa k nan men m nan zanmi m, depi l nan men m e pou m gen kòb mesye. Yo, sa k gen nou de ap rete la, epi mwen a misye Aprè nou gen yon diskisyon nan baz la, n ap goumen antre nou menm, bagay sa gen pou sispann nan baz la. Yo, yo, bòs sa k pou jere sa vle di Se kòb la ki te tonbe a menm, ou konnen kòb la te tonbe a nou. Alèske patnè a fin konnen nan ki yo fin konnen nan men sak pwoblèm nan medam yo fin bay pri a. Gade mesye ou konnen fò n fè bras. Yo nou de ap rete la mwen a misye ap pran lari a wi. Men sak gen mesye. Yo nou nan lari a. Ale. Rele moun ou yo tande. Manzè li menm, manzè li menm. Yo moun yo. Ann ale non. Li rebèl. Sak gen menm. Pa cho nan pale. La, nenpòt sa k tonbe la, nou pasyan. Petèt nèg yo, nèg, tout nèg ap jere afè pa yo, n ap jere afè pa nou. Nenpòt sa k tonbe la, pou nou te Bon, konsa prale mande mari w la? Vini, vini cheri, vini. Kòman w ye? Anfòm. M pa janm wè w non, sa k pase? Vini, vini chita. Non, non, m p ap chita non. Ou mèt vini, oh, sa k pase menm? Bon, depi w te gentan antre la dja. Mari frajil, m p ap chita m di w. Mari frajil ou a ou menm. Mari frajil, m p ap chita. Chita, chita. Di m non Magali, bon m pa janm rankontre w, m pa janm, depi avanyè kote m te rankontre avè m, ou pa janm, ou pa janm di m sa k ap pase menn, menn, ou konnen. Nou bezwen konn sa k ap tonbe, sa k cho, bagay sa yo, nou bezwen kòb menn, nou bezwen kòb, nou bezwen frechè, nou bezwen rad, nou bezwen tout bagay nèt. Rosie, ou konnen, depi lajan tonbe, m ap pote l pou m ba ou. M ta swete sa, m ta swete sa. Hey, Angelina. Kisa w kite mwen la menm? Ou te di m ou kite yon sipriz pou mwen. Ah, ba ou. Ah, bon gentan rive, sa k pase menm? Se jwèt. Ou konn sa k te pase la deja? Si m vin la, se petèt ou te di w ap kite yon sipriz pou mwen, jis pou parèt pou m wè ki sipriz li ye, men m pa vin la pou m rete non. Deja nou pale rapid, ann nou fè sa n ap fè a rapid pou m ka ale paske m Men ou te pa ti manje m te fè kite pou ou manje tou? Non, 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 non. Men poukisa menm menm, sa w fè? Ou pa jwenn m te vin la deja, pa ou rale manchèt sou mwen, m manke koupe tèt mwen. Men li pa la kounya, l al lwen, li poko vini, li pa la. Wè m vin la, m pa vin pou griyen dan, m pa vin la, m vin la jis, se yon sipriz ou te vin kite mwen, m vin fè sipriz la, m al lakay mwen byen rapid. Ebyen, yon bagay m te kite pou ou deja. Jis, e li m te vin chache tou, ou te di w kite yon sipriz, m pa konn kisa l ye, m vin chache sipriz la. Antouka, se yon bèl jès ou fè ansanm avè m, ou voye sa pou mwen. Ale cheri. Men mwen, m tande nou rele m. Tankou nou menm, se yon giyon nou ye, chak n ap pase nou pa konn nan wout Ou pa konn nou annafè avè nou? Wi, m annafè, sa n ap fè? Ou pa gentan konnen.